Alfa, moun k ap viv lanmou, se moun ki konn kijan pou yo jere relasyon, se moun ki konn kijan pou yo fè mennaj yo damou yo. Alò nan videyo sa, m vin ba w 10 bèl SMS pou lage nan kòlèt mennaj ou, k ap vin fè l renmen w plis e ankò k ap fè l ba w premye plas nan kè l. M garanti w Alfa, aprè bèl SMS sa ou voye bay mennaj ou, m garanti w, w ap jwenn bèl repons ki si nan bouch mennaj ou. E m garanti w tou, alèd de mo sa yo ke w pral itilize nan SMS la pou w lage nan kòlèt fanm nan, yo se toutafè nòmal. Ann pase avèk yon premye ti SMS senp konsa Alfa. Manmi, depi lè w antre nan vi m nan, ou fè m dekouvri yon lòt fason pou m viv. E ou ban m volonte pou m reve yon pi bon avni. Depi lè w nan vi m, mwen pa poze tèt mwen kesyon ankò. Paske se ou sèlman ki repons mwen. Je t'aime bébé. La fanm nan pral poze tèt li yon pakèt bann kesyon. Èske sa w ap di a vrèman, èske l merite tout bagay sa yo? E la ou mete fanm nan nan panse san ke l pa menm konprann a kisa l ap panse a. Men se jis pawòl ou di l lan ki vrèman epate l. Ok alfa. Yo! Se konsa ou jwe avèk yon fanm. Ok? Waw, ba l bèl ti pawòl pou l al reflechi. Ann pase avèk sa ankò. Bebe, mwen toujou priye Bondye pou l ban m volonte pou m renmen w plis epi pou m viv avè w ak kè kontan. Mwen ta vle w devni prensès e pou m renmen w san rete paske mwen renmen w anpil manmi. Yow! Humm, gen lavi mesye nan SMS sa yo, gen lavi nan lanmou mesye. Men se lè ou jwenn moun ou vrèman renmen an e moun ki renmen w lan tout bon. Se lè sa w ap wè ke lanmou bèl e lanmou tou li se lavi. Ann pase avèk yon lòt ankò Alpha. Bebe, mwen te toujou reve gen yon bèl fanm. Men, depi lè m te kwaze w, mwen te gentan konnen finalman mwen jwenn chans mwen an fwa sa. Je t'aime mon âge. Ok Alpha, silvouplè kite yon like, kite yon grenn abone, kòmante pou di m sa w panse de sa m bay yo toujou. E pa bliye, ou ka al swiv mwen sou YouTube, nou wè l anba, YouTube la ADS Julien. Se la m lage tout videyo m yo. A n ap jwenn tout bagay nèt an jeneral sou YouTube. Ann pase avèk yon lòt SMS ankò Alpha. Bebe, lè w bò kote m, m respire pi dousman. Malgre kè m bat pi vit. Bee, san ou, ta sanble tout dlo nan je m p ap janm sispann fin koule, paske mwen vrèman adikte avè w. Je t'aime mon amour. Hum. Si w pa renmen fanm nan vrèman, pa lage l nan kòlèt li. Pa al fè fanm nan fin damou w epitou ou vire do w. Hum, sa pap bon. Lè konsa, ou vin bloke yon lòt gason ki ta vle fè fanm sa damou l. Ou vin bloke yon lòt gason ki pral renmen fanm sa tout kè l vrèman. Ok? Alò, si ou pa renmen moun nan, pa gaspiye tan w, pa gaspiye tout bèl pawòl sa yo nan li pou fè l kwè nan ou. Epi tou apre sa ou bay vag. Non, non. Ann pase avèk yon lòt ankò. Bebe, mèsi paske ou fè m gen konfyans nan tèt mwen pou chak etap nan vi m. Ou ka lwen je m, men ou tou pre kè m mon amour. Bee, kite m di w sa si w pa t konnen l, kè w pote dousè, e rega w pote senserite. Yow! Kè w pote dousè, epi rega w pote senserite. Sa ka rive ou pa pran sans sa mwen di nan SMS lan, m panse ke lè w fin analize l byen, w ap wè ke mwen di yon pakèt bann bagay ke ou menm ou te ka imajine. Ann pase avèk yon lòt ankò. Bee, yon senp je t'aime pap sifi pou m pwouve tout mond lan ki gwosè lanmou m gen pou ou. Li enposib pou m anpeche pwòp tèt mwen renmen w. E li t ap yon gwo krim tou si m te ka fè sa. Hum. Yo! Sa ti SMS sa move man. Yo, ale ale, kòmante, kòmante. Depi SMS yo move anpil, kòmante. Lage ti kè, lage emoji m pa konnen. Kite mo pa w. Ann pase avèk yon lòt SMS alpha. Bebe, chak moman m pase avè w, ou kite yon bagay nan lespri m. Mwen fyè de ou, paske ou se pi bon chwa ke m te ka fè. Mwen gen chans anpil dèske m gen w nan vi m. Je t'aime baby. Alpha, lè m ba w jan de pawòl sa yo, si w vle w ka ekri mennaj ou yo, men si w vle tou, ou ka itilize l pandan w ap pale avè l, pandan w ap kite voice pou li, eksetera. Pandan w anfas li, fas a fas, epitou w ap lage pawòl sa yo. Li evidan pou w ekri li osinon di l li, paske pawòl sa yo, yo move anpil. Ann pase avèk yon lòt ankò alfa. Manmi, nan lespri m pa gen lòt moun ki menm jan avè w. Bee, mwen renmen w pou tout, mwen renmen w pou toujou. Se sèl ou menm mwen vle pou m pataje santiman m. Mwen ta swete anyen pa chanje nan lanmou m gen pou ou an. Mwen renmen w pou toujou. Mwen garanti w Alpha, depi nou like videyo sa, nou kòmante anpil, m ap vin avèk videyo ki pi bèl ke sa pou nou. M pwomèt nou sa. Men ou menm fè kè m kontan. E ou menm tou, pase al jwenn mwen. Bon, men kote m pral fè kè nou plis kontan. Se si n al swiv mwen sou YouTube. M garanti m ap vin avèk pi bèl bagay pou nou toujou. Ann pase avèk yon lòt ankò. Manmi, pou lanmou m pi pwofon chak jou. Bee, ou ka wè sa wi, si tout fwa ou pran tan w, ou pran san w pou gade m dwat nan je. Paske, lanmou m pou ou a, se nan lam je m li kache. Je t'aime baby. Alò si w pa pran tan w pran san w pou w li e konprann sms la, ou panse ke ou pap janm konnen si l efikas? Humm. Ooh, mesye, lè m ap byen gade, m ba nou anpil bagay wi mesye. Se nou menm ki pou konn kijan nou pral jere sa. M fè anpil bagay pou nou nan sans sa. Ann pase avèk yon lòt ankò. Bebe, se chak jou mwen te konn priye Bondye pou l te fè m jwenn yon fanm ke m ap renmen ak tout kè m. Sa fè m plezi dèske mwen wè li reponn priyè m lan, paske li ban m yon fanm ki vrèman nan sans mwen. Se ou li ye bebe. Mwen renmen w. Mesye, gen de pawòl mesye ki mande pou li wè, wè, apati de videyo sa Alpha, ou konn sa w pral fè pou mwen? M vle m jwenn 100 moun pou pi piti achte fi yo, 100 moun pou pi piti, pou achte fi, achte dokiman an, achte dokiman yo, achte PDF lan, pou yon sèl pri, 150 goud, 30 dola ayisyen. W ap jis fè sa pa natcash osinon pa moncash osinon pa minit natcom ou minit digicel. E dokiman sa yo w ap ka soti yo kote ki fè kopi. Lè w fin soti yo, y ap ba w tout an feyè, ok. Alò y ap ba w 100 feyè paske dokiman PDF la li konstitiye de 100 feyè. E si w gen aplikasyon PDF lan tou, ou ka jere tout bagay ou sou li. Ok. E sa fè m fè l an dokiman, m fè l an PDF tou. E se sou WhatsApp w ap ka achte yo, se sou WhatsApp m ap voye tout bagay ba ou. Nenpòt kote w ye nan mond la w ap ka gen aksè a dokiman PDF yo. Ok. Men nimewo w ka kontakte m, 55 40 31 97, 55 40 31 97. E silvouplè, ou ka pase jwenn mwen sou YouTube. Pase se la mwen fè plis koze. Se la mwen lage tout manman deba yo. Se la mwen lage tout bèl videyo ou konnen ke w ap gen bezwen nan relasyon santimantal ou. Pase jwenn mwen sou YouTube, toujou sou menm non ki se ADS Julien. Mèsi.